Bonjour, bonsoir, team Géraldine Mathurin. Ti videyo sa mwen fè l pou nou jis pou m ka montre nou rezon ki fè mwen pa lage videyo, paske mwen pre lari, lè m fè videyo yo, yo toujou soti ansanm avèk yon pil, anpil, anpil, anpil bri. Sa vin fè ke mwen pa fè videyo, men m ap bat lè m rive lakay mwen. Lè m rive lakay mwen, li 9 è di swa, e pafwa m konn vrèman fatige, men m ap bat aswè an pou m filme yon videyo pou nou, pou m al pale nou de ki, kòm ki de zanmi mwen pral pale. M ap bat pou fè yon bèl ti videyo pou nou sou zanmi, ok? Paske se pa tout moun ki zanmi nou, nou panse ki zanmi nou ki se zanmi nou vre. Èske nou tande, guys? Ebyen, mwen ap fè videyo aswè an pou nou. M ap remèsye chak moun ki abòne avèk chanèl la epi chak moun ki pral kontinye abòne avèk chanèl la. Mwen espere ke nou te enjoy ti videyo sa. Machin yo k ap pase nan lari an ki ap fè yon bann bri, fè m pa ka fè videyo. Ok mes amours, paske m pa ka kite nou konsa.